Salut tout moun, kòman nou ye? E nou kontan rejwenn nou nan nouvo videyo sa. Videyo sa, nou pral pale nou de 4 sèvis lè ou menm w ap achte pwodui sou Alibaba. Alò, pa sèlman Alibaba, ou menm k ap achte sou Shein, sou lòt sit entènèt toujou pou revann. E n ap kòmanse ansanm avè, alò, nou di 4, nou pral pale w de 4 bagay, n ap pale w de sèvis DHL, UPS, FedEx avèk dwàn. Paske se kesyon mwen wè ki poze souvan, anpil moun toujou ap mande m pou m fè ti pale e pou m fè yon diferans pou yo ant e 3 sèvis e transpòtè sa yo. E anplis, yon ti rale tou sou ladwàn e m ap pale de eksperyans mwen. E alò, nou prale pou n kòmanse, n ap raple tout moun chanèl sa nou fè l pou nou pataje konesans ak eksperyans nou ansanm avèk ou. E pa bliye yon sèl fason ou kapab ankouraje nou, se abòne avèk chanèl la. Si toutfwa ou menm ou ta vle vin, m te kapab di w metrize platfòm Alibaba byen, nou gen yon fòmasyon nou fè pou ou ki disponib deja e ou kapab kontakte m nan nimewo sa e w ap kapab gen aksè e n ap pale w e m te kapab di w e kòman ou kapab gen aksè ak fòmasyon sa. Nou prale dirèkteman, nou pral kòmanse ansanm avèk DHL. Alò, fwa dènye ke m te fè yon videyo, mwen te fè yon videyo, m t ap esplike nou, m te kapab di w e de kèk done ki chanje nan DHL. Nan sans m di chanje a, pa rapò ou konnen nan moman peyi ap fè yon kriz, se sèlman dwàn nan ki genyen kote nèg yo ka foure men yo pran kòb, sa vin koz nenpòt ti kal koli w ap kòmande e yo egzije w yon frè de dwàn pou w peye. E sesi, alò, kòm nou prale pale w de dwàn nan nan fen videyo a, rete jiska lafen, e nou pral esplike w kèk, m te kapab di w, e bagay ki gen nan dwàn nan ki pa fin twò ok. Nou pral pale w de DHL. DHL, e mwen te, se youn nan sèvis ke m te e renmen itilize, rezon, paske m te remake e sèvis DHL la, li te yon ti jan rapid, e anplis yo te pwoteje koli w. Men, e se sèvis ki pi chè. Men nan moman sa, jan ke mwen sot di nou an, pa rapò a dwàn nan kounye a ki vin trè strik nan moman an, pa rapò a nenpòt ti kal koli w ap pote, yo takse w, enben sèvis DHL la pou mwen li vin pa fonksyone nòmal. Youn nan difikilte mwen jwenn ladan l, se ke lè w gen yon koli yo kenbe l nan dwàn, DHL egzije w yon frè. Alò ou menm si toutfwa w ta vle dedwane pwodui a pou kò w, yon frè pou yon papye k ap koute w 4460 goud. Lè n pran egzanp, mwen gen yon koli, mwen gen 2 koli m te kòmande, gen youn nan koli an ki koute m anviwon 238 dola, yo pran frè sa sou li pou mwen, e m gen yon lòt koli ankò ki koute m 88 dola, e yo pran menm frè sa. Sa vle di yon pwodui mwen achte ki koute m 88 dola, DHL reklame 4460 goud pou l ban m yon papye. Men, papye sa n ap gade a, se papye sa DHL mande m reklame kòb sa pou l ban mwen l yon fason pou m kapab al dedwane koli an. Epi lòt pwoblèm ankò ki genyen nan DHL, se ke e kòmsi ou wè sèvis yo pa konekte. Pase mwen fè yon, m te kapab di w yon kòve lè pou m al dedwane koli an, pase pou dedwane l, yo gen biwo e dwàn nan, ki yo gen yon biwo ki nan dwàn nan. Biwo ki nan dwàn nan, se li menm, lè ou menm ou pral peye l nan biwo ki sou wout ayewopò a, ki se kote, espas kote ou kapab, lè w ap voye koli, oubyen tou, e si toutfwa koli ou pa kenbe, ou ka al reklame koli w la. E espas sa a, se la pou al peye. Enben, lè ke w fin peye kounye a, epi pou anba voye koli an, e voye e fich lan pou ou. Fich lan pou ou. Alò, kounye a, kisa yo fè? Yo reklame, non sèlman yo reklame frè sa, epi yo gen dwa panse ou ka fin peye la, ou panse yo voye l pou ou, poutan yo kenbe l nan men yo. Egal la ou gen pou fè yon pakèt monte desann, yon pakèt monte desann. Men mwen menm m fè 2 vwayaj anlè a, plis 3 vwayaj anba nan dwàn anba pou m kapab rekipere koli sa. Imajine w w ap peye kous moto 200 goud e jiska 300 goud dèfwa, epi pou w ap fè tout va e vyen sa yo, ou kapab gen yon ide de kantite kòb ki depanse. Alò, mwen menm se youn nan rezon ki fè mwen sispann tout sèvis mwen avèk DHL, m pa gen okenn sèvis m pral pran ankò nan men DHL. Pase mwen konstate sèvis li a pa oke pou le moman. M pa konnen si aprè si gen pase men fèt ladan l, la bagay. E lòt bagay ankò ki genyen se ke lè ou kontakte sèvis kliyantèl DHL yo, sa yo di w la e pa sa biwo a di w. Ou konprann? Sa vle di yo chak gen yon enfòmasyon diferan yo ba ou. Sa se youn nan bagay ki fè mwen pa itilize sèvis DHL ankò. La kounye a nou pral fè yon ti pale w de FedEx. FedEx la menm, li pa ta fin twò mal, men pwoblèm nan se ke yo pran anpil tan ansanm avèk koli an. Sa vle di yon koli ke DHL te kapab pèmèt ou pote l pou ou, fè l rive Ayiti, an nou di nan 8 jou, yo menm yo ka pran anviwon nenpòt 12, 13, jiska 15 jou. Sa, se ti pwoblèm sa l genyen. Men, lòt avantaj li menm li genyen, se ke lè koli an rive nan dwàn, yo gen aksè, yo ka pran l pou ou e a kondisyon yo rele w, yo mande w èske w ap peye frè a, epi lè yo vin livre w li, yo peye frè a pou ou. Menm lè bòdwo ta poko sòti, e yo ka fè yon estimasyon pou ou. De menm tou pou UPS, se menm bagay, se menm fason sa UPS ye. Men, sof ke, gen de fwa yo konn pa ka pran koli an pou ou, lè gen dout sou pri koli an. Paske, pa bliye, depi dwàn kenbe koli an, gen enspeksyon k ap fèt ladan l. Enspeksyon an pral fèt ansanm avèk sa yo rele pwofòma, e lè yo prale nan invoice lan pou yo pral wè pri ke ou menm ou di ou achte pwodui sa, yo pral konpare l a pri ki sou mache a. Lè sa, depi gen dout sou pri a, yo kapab kenbe l pou vin pwouve èske se pri sa ou achte koli an vre. Lè sa, se ou menm k ap oblije deplase al nan dwàn nan pou al fè pwosesis pou dedwane koli w. E la, m tou fè yon rale, sa m rapèl sa m fè a, m fè l pou ni FedEx, ni UPS. Alò, sa diferans ki kapab genyen nan UPS avèk FedEx, se ke sèvis UPS la yon ti jan pi rapid, e li yon ti jan pi rapid ke FedEx, epi tou, li yon ti jan pi wo, li yon ti jan pi chè ke FedEx. Alò, lòt ti pwoblèm FedEx konn genyen tou ke m pa fin twò renmen, dèfwa koli yo konn yon ti jan maltrete, ou konprann? Konn yon ti jan maltrete, sa se kèk ti bagay ke m pa renmen. Men si w pa, si w gen koli e pa bagay frajil ki ladan l, li byen pwoteje, ou kapab toujou itilize youn nan de sa yo. E alò, lòt pwoblèm ankò, lòt pwoblèm nan se kesyon dwàn nan. Mezanmi, pi gwo pwoblèm ki genyen se dwàn nan. Pa rapò kounye a nou konnen e majorite kote leta te konn abitye fè kòb yo, bwat sa yo disfonksyonèl, yo pa fonksyone pa rapò a kriz ki kriz e politik, kriz e sosyo politik ki gen nan peyi a. Alò, sa vin e koz nèg yo se dwàn nan y ap prije pou yo kapab jere leta. Enben, sa vin koz nenpòt ti kal koli ou kòmande, dwàn kenbe l. Men pwoblèm nan se ke pa gen pwoblèm non, dwàn kenbe l. Ok, ou achte koli an se pou ou revann, ou konnen fò ou ta peye taks sou li. Pwoblèm nan se ke se lè ou wè dwàn nan kenbe l la, e menm lè ou gen tout dokiman w nan men w, ou gen kòb ou nan pòch ou, ou pa ka pral parèt pou di ok, koli an, kòm se tan koli, tan koli ou fè, m te kapab di w, yo ba w yon, kòman m te kapab di sa, yo ba w yon apèsi de pri an, ou konnen ou pral peye koli an, ou pral peye dwàn nan dirèk. Non, sa, menm lè kòb la nan men w, e pa yon bagay ou ka fè pou kò w. Ou oblije pral itilize swa yon bwokè oubyen yon raketè pou fè pwosesis lan pou ou. Se ke se youn nan bagay ki dekouraje anpil, anpil, anpil Ayisyen. E se si, non sèlman sa tou yo vin egzije w pou peye l, epi pri frè dwàn nan li vin vrèman, vrèman, vrèman elve. Alò, se ti videyo sa m te gen pou m te pataje ansanm avèk nou, e m te pataje l ansanm avèk nou yon fason pou nou kapab gen yon ide, sitou moun ki t ap mande m pou m fè yon ti pale yo de UPS, de FedEx, DHL la. M panse enfòmasyon sa yo kapab itil nou.